se premye pèp nwa endepandan di mond. Sa koz ke n gen anpil annui, sa koz ke n gen anpil ènmi. Lè nou ta rive fin pran lendepandans, tout moun t ape kritike, e se nou menm ki sove anpil lòt pèp. Menm Lèzetazini ki premye pwisans di mond, nou ta rive ede l pou l pran lendepandans. Lè n fini, nou sove Venezwela, nou ede Labolivi, nou libere le Pewou. Malgre tou, kòm rekonpans, yo choute nou a kout pye. Nou pran lamizè, peyi nou fè l sèvi nou de jouman. Sa s on kwa ke n ap pote. Si nou te chita gade tèt nou sèlman, nou pa ta janm an reta. Si nou pa t twò ospitalye, nou pa ta janm ap soufri. Malgre tou, nou pa janm regrèt.